Gen de fi depi l pral vini fò l chanje pozisyon pou l pran pa kabann. Gen de fi chak fi gon pozisyon ki al ansanm avèk yo depi yo pral vini yo santi yo alèz ladan. Bonjou bonswa sa pral depande nan lè ke wap gade video sa. Pa bliye nou sou chanèl Konekte ansanm avèk lanmou. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt video pou nou. Video jodi a ke mwen vin pale nou de Video jodi a mwen vin pale nou de kijan pou nou konnen ke lè yon fi pral voye lè wap fè bagay ansanm avèk li. Kijan pou konnen lè fi an pral vini. Se de sa ke mwen vin pale nou jodi a. Men avan ke mwen rive pi lwen, map envite w ou menm ki potko abòne avèk chanèl sa, Pa kite chanèl sa san ke ou pa abòne paske nou pale anpil bagay sou chanèl sa ke ou pap regrèt. E nap di mèsi avèk tout moun ki abòne sou chanèl sa, mèsi ansanm avèk ou menm ki abòne sou chanèl sa e mwen espere ke nou toujou rete abòne. E mwen di mèsi avèk tout moun ki bay video m yo yon like e mèsi avèk tout moun ki toujou kite yon kòmantè pou nou. Ke m renmen nou anpil, ke nou sou kè m ok, mwen toujou ap panse pou nou. Jodi a. Sijè ke m vin pale nou jodi an, mwen vin ba nou siy ke ni pou fi, ni pou gason lap itil nou, pou nou konnen lè yon fi pral voye lè wap fè bagay ansanm avèk li. Nou tout konnen nou konnen ke nou tout konnen deja ke fi pa yon èt ki fasil pou l voye. Fi pa fasil pou l voye. Gen fi kap fè bagay ansanm avèk gason konbyen tan ki pa janm voye nan vi l. Jodi a, mwen vin ba nou sinyal, gen fi tou ki voye li pa konnen si l voye tou, ok. Gen fi ki fè bagay avèk on nèg, li voye li pa konnen si l voye, li pa konnen ke si li bay. Jodi a mwen vin pale nou sinyal ki pou fè w konnen ke lè fi an pral voye oubyen sinyal ki pou fè w konnen ke ou menm tou ou pral voye. Fi ki pa janm vini, lè l ap fè lanmou ansanm ak yon nèg, pou l ka satisfè nèg la, pou l fè nèg la konprann ke li fè yon bon travay, li pran pòz li vini, li pa vini vre. Gon premye sinyal k ap pwouve w ke lè w ap fè bagay avèk yon fi, fi an vini tout bon, ke se pa fake. Majorite fi, lè y ap disimile yon vini ki pa vre, yo peze nèg la, paske yo toujou tande ke se sa moun toujou fè lè fi pral vini, li peze nèg la, fè aay, rele, bagay. La lè depi moun nan disimile lap disimile ou wè sa paske fanm lè lap vini tout bon ki peze nèg lan se pa sèlman peze l peze nèg lan ok li pa sèlman peze nèg lan li pa sèlman sere nèg la nan bra l sa yo se disimile lap disimile premye sinyal ki pwouve w ke lè wap fè bagay avèk yon fi fi an pral vini fi an sou wout pou l voye Fi an jis relax avèk kòl ok li jis kite w koupe l. Ou konn tande gen de fi ki di konsa ke mwen menm m pa renmen lè gason koupe m di, m pa renmen lè gason sesi, m renmen pou gason ale swa, ale dous, ale swa, bagay sesi sela. Men w wè kou fi an kòmanse nan wout pou l vini, li kòmanse nan wout pou l atenn li, Fi an, li pa gen pwoblèm, li ouvè kò l, li bliye ke si l t ap sere pye l, li ouvè kò l epi l ap di cheri koupe m di, ok, koupe m di. Gen de, li pa gen pwoblèm pou koupe l di, li pa gen pwoblèm pou koupe l di, li pa gen pwoblèm pou ale rapid, li p ap menm rann kont si w ap koupe l di menm. Paske lè sa se sa k ap satisfè l nan moman an. Se sa k ap satisfè l nan moman an k ap fè ke li vini pi rapid. Li pa menm rann kont. Se lè l fin vini. Epi l ap santi ke matris li ap fè l mal, kote koupe l twò di, kote sesi, kote sela. Men pandan ke li nan wout pou l vini an, li pa menm rann kont si w ap koupe l di. Sa se premye sinyal la. Dezyèm sinyal ki pwouve ke lè w ap fè bagay ansanm avèk yon fi, fi an pral vini. Ou konn wè w ap fè bagay avèk fi, fi an pa vle ouvè pye l, kòmsi li toujou vle sere pye l, li pa vle w wè kò l, oubyen li pa vle. Li toujou kòmsi vle sere pye l kòmsi l on jan timid oubyen m pa konnen oubyen l pa vle m pa konnen m pa konn rezon k fè sa. Si depi w wè fi an pral vini e gade w gade w wè fi an nèk li ouvè tout bòbòt la ba ou. Li bliye si l pa t vle w wè kò l, li bliye bagay sa yo epi li ouvè tout kò l ba ou. Epi lè fini li anvi chanje pozisyon oubyen li anvi bagay. Gen de fi chak fi gen kò yo. Gen de fi lè pou l ap lè l ap fè bagay avèk on nèg pou l vini. Se pozisyon pou l chanje, pou l pran bakchat oubyen pou l pran pa kabann oubyen moute sou li bagay. Gen de fi chak fi gon pozisyon ki al ansanm avèk yo depi yo pral vini yo santi yo alèz ladann. Bagay depi w wè l pral vini epi li pap menm depi w wè l pral vini li ouvè tout bagay la ba ou epi li di cheri banm bwa paske se vini l bezwen vini ok. Twazyèm sinyal ki pwouve ke lè yon fi pral voye, twazyèm sinyal la se sinyal peze a m tap di nou an. Depi w wè moun nan se sèlman peze li peze w sa e disimile lap disimile. Lè w wè fi an pral vini nan twazyèm sinyal la, ou wè fi a non sèlman lap peze w, epi wap fini wap wè pye l ap tranble, wap wè lap fè mouvman ak pye l, avèk men l. Kòman m te kapab di, w ap wè kòmsi sa se dra k sou kabann nan epi w ap wè moun nan ap peze l. Kòmsi se se yon fòs l ap pran. W ap wè l ap peze dra a, l ap rale dra a vin jwenn li, epi lè fini, pye l p ap gen pozisyon, pye l ap bagay pye l, l ap peze pye l, rale pye l vini, tounen pye l. Li p ap gen pozisyon, epi lè fini l ap peze w, l ap kòmsi l ap peze w rantre sou li. Bon, si ta gen malè bagay sa chape li soti anndan, l ap pi rapid pase Flash. Paske pou l gentan pran l, pou l gentan mete l. Nou konn sa k Flash wi, nou konn sa, nou konn gad seri Flash. L ap pi rapid pase Flash. Pou l gentan pran l, pou l mete l anndan. Pou l pa kite l rete deyò, pou l ka gentan vini. Sa se twazyèm sinyal la. L ap peze w, l ap mòde w, men l p ap gen pozisyon, pye l p ap gen pozisyon. Sa se yon sinyal ki pwouve ke fi sa li pral vini. Yon lòt siy ankò ki pwouve ke lè yon fi pral vini, w ap wè ke gen de fi lè l pral vini, paske sa yo se chak diferan pou yon fi, pou yon fi diferan wi. Kòmsi li pa oblije, ou pa sipoze jwenn tout siy sa yo nan yon sèl moun non, men sa yo se siy ki pwouve ke lè fi pral vini. Li ka, ou ka jwenn youn nan sa, ou jwenn yon lòt nan sa, nou konprann. Yon lòt siy ankò, w ap wè ke gen de fi ke lè l pral vini, li fèb. Li kòmanse fèb, je l kòmanse tounen lanvè, li kòmanse, li kòmsi li kòmanse anvi pale tout lang ki egziste. Sa se yon siy ke ki pwouve ke fi sa pral vini. Li kòmanse ap di w tout koze, li kòmanse ap di w I love you papi, I love you daddy, I love you this, I love you that. Li kòmanse di w li nan tout lang. Epi l ap di w si w renmen l, l ap di w anpil koze. Sa se yon siy ki pwouve ke fi sa, wi, li pral voye. Yon lòt siy ankò ki pwouve ke lè yon fi pral voye, sa se yon siy kòmsi lè w ap fè bagay avèk fi a, wè fi a k ap pran san l. Ou konn wè gen de fi lè l pral fè bagay avèk yon nèg, sitou si se pou la premyè fwa, l ap fè repetisyon alsiyis, kòman l pral fè alsiyis la, si se, oubyen, wè l ap fè repetisyon. Men wè lè fi sa pral vini, li bliye ke si l t ap prepare bèl ti alsiyis. Se lè yon fanm pral voye, w ap konnen vrèman alsiyis natirèl fi sa. Paske l p ap gen tan pou l ap ba w sa, e bèl ti alsiyis bagay sa yo. Paske li menm, l ap ba w alsiyis natirèl la. Li p ap konnen, l ap, e gade w ap gade w ap wè l kòmanse. Si se bri l ka fè lè l ap fè l, si se bri ki alsiyis la w ap wè se bri l fè. Si se alsiyis tout bon w ap wè. So, sa pral depan. Se lè yon fi pral voye w ap konnen alsiyis natirèl fi sa tout bon. Lòt siy ankò ki pwouve ke lè yon fi pral voye, w ap wè ke si w ap fè bagay avèk fi sa, ou wè l ap, ou wè l ap bagay. Wè kou fi sa pral voye, w ap wè souf li pa menm jan ankò. Ou ka wè souf li byen fò, souf li ap, souf li fò, epi kè l ap bat trè fò, epi lè fini souf li, se, ou konprann, se, souf li ap moute desann, epi kè li menm. Lè sa ou wè fi sa, li pral voye, li pral vini, se sa. Se de ti videyo sa ke m te prepare pou nou jodi a timoun. M espere ke nou enjoy de ti videyo sa, ke nou renmen l. Pa bliye, bay videyo a yon like pou nou ka pwouve m ke nou renmen videyo a. Kite yon kòmantè pou nou di m sa ke m bliye di, ke m pa di. Epi mwen di mèsi avèk tout moun ki abòne e mèsi avèk ou menm tou ki fenk pral abòne. Ke m renmen nou anpil. Mèsi paske ou fè pati de team Konekte ansanm avèk lanmou.